Bonjou tout moun, sa k ap fèt, sa k pase? Jodi a nan videyo sa, m pral moutre nou kijan ke m fè yon mask pou cheve m. Wi, m fèk dekouvri mask sa sou entènèt, epi m te eseye l nan cheve m sa gen kèlke semèn, e m te vrèman, vrèman enpresyone. Donk m di fò m pataje mask sa avè nou. Eskize figi m, m fèk leve nan dòmi. Donk m pa vle met makiyaj, m pral lave cheve m, sa pa fè sans. Donk, wi, m vin konsa, tankou moun ki pa gen fanmi. Wi, donk m pral montre nou kijan pou nou fè mask sa. Mask sa vrèman senp. Epi, nou, m ap kite mask la pale pou tèt li. M ap vrèman, sa, tout sa m ap di nou ke li vrèman senp, li fè cheve w soup, li fè cheve w byen klere, li fè tout bouk li yo byen defini, w ap wè tout cheve w parèt byen bèl, byen swa. But, m ap kite rès la, m ap kite nou wè l, nou eseye l, epi nou wè rezilta a pou nou wè si l mache pou nou. Nou pa gen pou de vrè nou pa gen anyen n ap pèdi, donk, why not? Sa n ap bezwen pou n fè mask sa, w ap bezwen siwo myèl. M achte sa nan store, nan yon grocery store, kote yo vann bagay manje. M kwè 5 dola ou 4 dola. Si w ka jwenn sa k natirèl la, m ap pi ankouraje w pran l, but bagay sa k natirèl sa twò chè. Donk, sa w jwenn cheri, pran l. Si w Ayiti, m kwè w ap jwenn pi bon siwo myèl la toujou. E si nou tande gen van, gen bri, e paske m ap filme deyò, donk, m ap pale fò anpil pou nou ka tande, men si nou tande gen van, eskize m, paske m deside vin filme deyò jodi a. Lòt bagay n ap bezwen, bon, m retounen nan sijè a. Lòt bagay n ap bezwen, n ap bezwen siwo myèl an premye, n ap bezwen lwil kokoye, n ap bezwen lwil masketi, lwil masketi, menm si w wè l pa nan boutèy lwil masketi, paske li soti Ayiti, e la m toujou achte lwil masketi m, lè mwen al Ayiti, m ba yo achte lwil masketi pou mwen. Donk, yeah, n ap bezwen lwil masketi Ayiti a, oswa kenenpòt lwil masketi nou jwenn nan store. Epi, dènye pwodui n ap bezwen, se kenenpòt shampoo, rens prefere w. Kenenpòt rens ou renmen nan tèt ou, prefere itilize l. Sa e sa mwen m renmen anpil, donk m ap itilize rens sa ki se Aussie Mega Moist. Epi si w gen tou, w kapab mete, pou m kapab onèt avè nou, w kapab mete kenenpòt lwil ke cheve w renmen. Lwil sa yo m itilize a se lwil cheve m renmen. E m pa gen lwil oliv jodi a, lòt fwa pase m te mete lwil oliv ladan l, but si w gen lwil oliv ou ka mete ladan l. Kenenpòt lwil cheve w renmen, jis mete l. Menm si w pa gen egzakteman lwil m genyen yo, jis mete lwil cheve w gen, renmen, epi yon plat avèk yon kiyè. Donk sa m fè, m ouvri lwil masketi a, m mete, m ouvri siwo myèl la, m ap mete yon kiyè, yon gwo kiyè. Sorry, m ap fè dega. M ap mete yon kiyè siwo myèl. M renmen siwo myèl anpil nan cheve m. M ap mete lwil masketi a. M pa kontwole, m ap jis gade pou m vide. Men, ok. M ap di yon kiyè lwil masketi paske m pa vle pou cheve w twò gra. Pou gen twòp lwil nan cheve w lè w ap rense l. Donk, m di yon kiyè lwil masketi. Epi, lwil kokoye a, m pa gen anpil rete, donk m ap pran yon ti kiyè piti. Yeah. M ap di, yeah, yon kiyè lwil kokoye. Mwatye, paske m met plis sou masketi. M pa mete twòp. M mete twòp siwo myèl, but. Epi w ap melanje yo ansanm. M ap jis mete yon ti kal plis lwil masketi paske. Pi sa m fè, m bouyi yon dlo cho epi m ap mete yo chita nan dlo a jis pou l kapab. Dlo sa pa cho ankò non. Jis pou l kapab fonn. Dlo a pa cho. Donk, melanje tout nèt ansanm. Epi, m ap mete rens la ladan l pou m ka melanje l. M ap mete resèt la anba videyo a. Epi, mete fòs rens la depan de cheve w. Tankou si w gen anpil cheve nan tèt ou, ou konnen w ap bezwen anpil rens, mete l. Men si w pa gen anpil cheve, ou pa oblije mete anpil rens. Epi melanje, li santi bon. Melanje rens la avèk lwil maskreti a jiskaske tout nèt melanje. Lwil maskreti, myèl, kokoye, tout nèt melanje ansanm. Byen melanje, kounye a ou pa ka wè, ou pa ka fè diferans la. Donk, ou pral lave cheve w. Si w ap lave cheve w a shampoo, ou lave l a shampoo. Mwen menm gen, jodi a mèkredi, m lave cheve m lendi. Sa k m ap lave cheve m ankò jodi a, e paske pou m kapab filme videyo a pou nou. Donk, m pa pral mete shampoo nan cheve m, m jis pral rense l ak dlo. Epi, m ap mete pwodui a. Men si cheve w sal, m ap konseye w lave cheve w avèk shampoo. Ok, n ap wè nan kèlke segond. Ok, donk, m fin rense cheve m, oswa sou lave cheve m. M pa itilize shampoo, men jan m te di a, si cheve w sal, itilize shampoo. Pran ti kal. M toujou kòmanse nan pwent cheve m. M kòmanse aplike nan pwent cheve m. Apre sa, m moute. Epi, sa fè kèk, sa fè on semèn, lendi pase, on semèn avèk 2 jou, m t al wè yon estetisyèn pou cheve m. Li koupe nan cheve m. Paske pwent cheve m te vrèman domaje, m ka di. So, m te bezwen pou l koupe yo tou. Donk, m di pou l koupe yo. Li koupe yon bon kou ladan yo. Epi l ban m kèk konsèy. Donk, m pral kòmanse al wè l pi souvan. Paske gen kèk, sa fè kèk ane mwen ki te konn sote pwent cheve m pou kont mwen. Men m pa sote yo souvan. Donk, li di fò m sote yo chak 4 mwa. Donk, m pral wè l ankò. Bye! Pou m montre nou cheve m. Donk, ou aplike l tout kote nan cheve w, nan rasin yo, nan pwent cheve w, tout kote. Epi lè w santi li byen, tout pwent, tout cheve w byen demele. Lè w santi pwent cheve w byen demele. M santi m fini ak seksyon sa. Donk, m ap trese sa, epi m al travay nan lòt seksyon. oubyen demele cheve w lè w ap aplike pwodui a. So yeah, donk, m fin aplike tout pwodui a nan tèt, nan cheve m. M aplike nan kwi cheve m, m aplike tout kote. Sou kote tèt, sou kote tèt mwen, m aplike la. Epi sa m pral fè kounye a, m pral jis mete yon plastik, bone plastik, oswa ou kapab mete, ou kapab mete sachè, sa, m te mare cheve m a sachè plastik. Oswa bone plastik e m ap kite l nan cheve m pou 30 minit ou 45 minit apre sa m pral lave cheve m. Sa depan de sa m ap fè. Men kite l pou omwen 30 minit nan cheve m. Epi m pral rense cheve m apre sa m ap vin montre nou kijan cheve m ye apre m fin rense l. Ok. Wi, m kite, m gentan rense cheve m, m te kite mask la nan cheve m pou 45 minit, apre sa m al lave yo, epi m rense yo. M jis rense l avèk dlo, m pa mete anyen, m jis rense l. Epi m t ap chèche peng mwen an pandan m ap rense yo pou m kapab demele yo. M pa t jwenn li. Men m ap ankouraje w pandan w ap rense l, pandan pwodui a tou nan cheve w, ou demele yo avèk peng nan, ou rale yo, ou asire w ke tout cheve w byen demele. But m pa t jwenn peng mwen an, m pa ka jwenn li. Donk cheve m pa. M pa demele yo, men m ap ankouraje w fè sa. Men si w kapab wè jan pou yon cheve mwen ki pa demele, cheve m pa, cheve m byen soup lè m manyen yo, dwèt m ka pase dwèt mwen ladan yo byen. Donk wi, si m pa konnen si nou kapab wè klè, men se pa lòt pyès lòt pwodui nan cheve m ke dlo. Epi m kapab wè bouk mwen yo byen parèt, cheve m byen klere, byen soup. Donk wi, se tou. Pa bliye fè m konnen si ou eseye pwodui sa. Jan m di sa, ou kapab fè l chak semèn lè w ap lave cheve w olye w al achte mas si w pa gen mwayen an oswa si w pa ka jwenn li, ou kapab fè l pou kont ou. Olye w al achte deep conditioner sou Amazon oswa nan store si w pa gen kòb la. Jis fè pran rens ou a epi fè mask ou pou kont ou. Donk wi se tou m gen pou montre nou jodi a, pa bliye renmen chanèl la, mèsi anpil pou moun ki renmen, ki pataje l, ki kòmante, m vrèman apresye sa e pa bliye toujou kontinye fè sa, pa bliye renmen chanèl la, pataje l avèk zanmi w, wi kòmante si w gen kesyon sou pwodui a, sou mask la mande m. Epi m ap mande nou pou yon dènye bagay, pa bliye swiv mwen sou Instagram, paj mwen piblik, donk nou kapab ale, m ap mete non an anba ki se Be Natural, kapab ale swiv mwen, ou kapab voye DM ban mwen, mande m kesyon si w pa vle kòmante anba videyo a, epi, donk paske m. Sou YouTube m wè paj YouTube mwen ap vrèman pwogrese, donk m deside pou m fè yon Q&A, sa yo rele kesyon repons. Donk nou va poze m kenenpòt kesyon, m te ka ale an liy epi m chèche kesyon epi m reponn yo. Donk m bezwen pou sa pi pèsonèl, m bezwen se nou menm ki pou mande m kesyon. Donk nou kapab ale sou Instagram mwen an, voye DM mesaj ban mwen, pou nou mande m kenenpòt kesyon nou gen sou kenenpòt cheve m oswa sou vi m, kenenpòt kesyon nou bezwen poze m. E si m konfòtab reponn yo, m ap kwè m konfòtab. Si m mande nou pou nou poze m ap konfòtab reponn yo. Yeah. M ap reponn yo, m ap fè yon videyo kote m reponn tout kesyon nou yo. Donk, se tankou yon fason pou nou aprann konnen m. Yeah. Donk, pa bliye, silvouplè, swiv mwen sou Instagram. E m ap eseye pou m wè si m ka fè like ti kal videyo pou m poste plis sou Instagram. E pou nou aprann, pou nou vin pi, you know, pi zanmi. Donk mèsi anpil. Pa bliye pataje videyo a jan m di a. Epi bye bye. Li fè nwa donk limyè a chanje. Yeah.